Merili, sa k ap fèt? Bon, ou konnen. Nou anfòm. N ap bouje. W ap bouje. E ou menm, kòman sa ye? Ah, mwen, depi mwen, mwen anfòm, monchè, wè. Tout bagay oke, men. M santi sa, wi. E, mwen w vin nan show a la, ou vin nan entèvyou sa la. Mwen w byen prepare w la. Bon, ou konnen, nou mache tou prepare. Lè nou mande tout kalite bagay. Oh. Bon, ou kòmanse ap bwè, men m ofri w, ou pa mande m èske m kapab bwè. Bon, sa pa bon pou ou, sa fè m pa ofri w. Paske m konnen l p ap bon pou anndan w. Lè w fin bwè l la, toupatou ka kanpe. Ou ka sòti pou mete men sou matmwazèl la ki la. Hey, pa fè m sezi non. Hey, Merilis. Di m non. Kijan w rele menm? Bon, non pa mwen, se Merilis de po bouda. Merilis de po bouda. De po bouda. Bon non. M mande w se bon non, kòman w rele? Bon. Bon se non m. Se non atis mwen. Ah, non atis. Non atis mwen, non prefere mwen. Non prefere w. E non manman w ak papa w te ba ou? Bon, non manman m ak papa m te ban mwen, se Osilis Siklè. Kòman? Osilis Siklè. Ah, monchè. Di bagay la byen. Osilis Siklè. Ah, ok. Osilis Siklè. Men ki kote w soti menm? Ki kote w fèt? Bon, mwen fèt anndan vant manman m. Anndan vant manman w? Anndan vant manman m fèt. Ah. Merili, se pa konsa. M pa mande w ki kote ou te fèt kòmsi se anndan vant manman w non. Nan ki kote w soti nan zòn Ayiti an? Ah, trè byen sa. Mwen menm mwen se nèg Tigwav. Mwen fèt uityèm seksyon de Tigwav. Ah, oh. Mwen se yon nèg andeyò. Nèg andeyò? Nèg andeyò m ye. Ok, ok. Ebyen, Merilis, e kòm ou se nèg andeyò, ou se nèg Tigwav, e mwen te prezante sa kòm madanm ou talè a. Kòman sa rele menm? Poukisa w vin avèk sa yo nan show a la menm? Bon sa se madanm mwen. Se yon fanm ki rele Sizàn m rankontre li nan vil Okap. Depi lè m fin marye avè l m damou. M damou m pa ka endispanse l. Se madan marye. Ou pa wè bout tete l? Ou pa wè bouboun li? Se madanm. Merilis, ki manje prefere w? Bon m p ap ba w manti, manje prefere mwen se diri blan a ze. Diri blan avèk. Diri blan, ze poul peyi. Ze poul peyi. E si w pa jwenn ze poul peyi? Pran ze poul franse a tou. Ok, ze poul franse. Ki kote w ap viv menm? Bon, pou le moman la, m ap viv Sendomeng. Ki bò? M ap viv Sendomeng. Sendomeng. Bon, daprè mwen menm, w ap viv Sendomeng, ou pa ta renmen tounen Ayiti? Bon, m p ap ba w manti. M te vle tounen Ayiti wi. Men sa ka rive m ka pa ka pase Matisan pou m al Tigwav. Pou m ta pase Matisan, fò m ta lese mesay a Izo, lòt gran mesye yo ki gen bagay nan men yo a, m ta mande yo èske y ap ka ban m pase pou m antre Tigwav. Si y ap ban m pase, y a kite kòmantè pou mwen, y a di mwen, epi m a pase pou m ale Tigwav. Apre sa, peyi a ankò. Diri chè nan peyi a. Lwil chè nan peyi a. Malere malèrèz pa ka manje nan peyi a. M ta renmen pou tout bagay desann nan peyi a, lajan ameriken desann, pou timoun yo ka manje alèz, pou granmoun yo tou ki sou baton an ka fonksyone byen. Se sa w ta renmen pou Ayiti? E sa m vle menm pou Ayiti. Apre sa ankò lè m vin prezidan, paske m gen pou m prezidan. Lè m vin prezidan m gen lajan. Talè, talè, talè. Ki peyi? Ayiti. Ah bon. Ayiti ou vle prezidan? Prezidan menm. Lè m fin gen lajan m prezidan menm se yon prezidan bann rara m ka ye monchè. Sa w ap fè konsa a? Ok, ok. Prezidan bann rara. M pa ka prezidan peyi a. M pa prezidan yon bann rara. M pa prezidan yon legliz. Ah. Ok. Pou fini, Merilis, kisa w ap di a fanatik ou yo? Bon, sa m vle di a fanatik yo, Merilis Depo Bouda la, Merilis Depo Bouda renmen nou anpil. N ap travay, n ap kontinye travay pou nou avanse. Paske pafwa, pwoblèm vle pote nou ale, pwoblèm peyi nou fè nou pa ka viv nan peyi nou. Mwen menm m ta renmen viv nan peyi m. Men malerezman m pa ka viv nan peyi m. Mwen deyò, m ap kontinye travay, ap fè aktivite yo. Epi, ale sou YouTube, ban nou love la. Non chanèl la se Osiris Super. Abòne avè m, pataje, epi m renmen nou anpil. Zanmi nou tande wi, se Osiris Sinclair. Ba li love la paske nou renmen l. Atis ayisyen nou ye. Baw. An nou fè travay la.